Tan m pa la. Bon, ou pa menm gen paw la nan men w, w ap di se w gen paw la. Sa w fè? Yo, tèlman se ba yo, ba yo anpil. Jan misye nan baz menm. Mwen misye ki ba yo nan men. Pale bagay nan men. Lepèp pa janm pa la non baz, li pase. Sa k pase la mesye? Tete, kot nèg yo mesye? M pa, m chita nan kafou a la lontan, m pa janm wè nèg. Kote l ap sòti hein? Djab. M pa janm wè nèg yo mesye. Si m wè l pou kont mwen, w ap tande pale anpil. Oh! Oh! Sa k gen Lepè? Sa k gen la baz pa m? Anfòm wi brother m. Oh, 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 lepèp, lepèp, sa k cho, sa k gen, sa k gen baz? M ap plenyen kounya nou anvayi m la. Nou la, nou la. Oh, apa gen bagay. Bon, lepèp, e pa m pa wè Zake nan baz la menm. L ap parèt sou mwen talè. L ap parèt sou mwen talè. Li pa Zake! Nou konnen menm byen kanpe. Nou konnen menm byen Men bagay santi bon koute pou nou. Yo, Zake, ou pa wè sa k nan men misye la? Se pa grangou li menm. Se pa bon m ap Baz la pa gen manje. Pa mérite ke lepèp. Lepèp pa gen anyen nan men. Di misye lepèp pa gen anyen nan men. Non. Menm lè m pa gen kòb ki pap voye m ale, k ap asepte m kit mwen dread ou tèt kale, ki pap trete m tankou fatra ak pale. On kamyon, on kamyon sa ye. Yon fanm ki gen fanm nan fanm li. Yon fanm k ap ret avè m menm lè m pa ba l chato, menm lè m ale byen lwen pwoblèm pap fè li ban m mato. Bonsoir madame. Salut. Anfòm? Anfòm la bien. Serye nèt wi mesye. Se bon. Ka akonpanye w nan akonpanye? Ah, ki nan pwoblèm nan? Ah, mwen menm. Mesye, m ap fè w rive. Si w pa ban m yon bagay, m ap di sa. Si w pa ban m yon bagay, m ap di sa. Yo, fèmen bouch ou la, men nou pa gen pou. M ap di, m ap di. Mwen m ap di, si yo pa ban m, m ap di. Ou se zafè m, depi w se pèsekisyon, depi w di l bon mwen menm m ap pèsekite w. M ap pèsekite w. M ap fann tèt. Kòman w ap fann tèt mwen? Non, ou konnen vakabon yo fawouchè, e konsa yo egri tou paske yo wè se avè m ale. Non, ou pa byen, ou pa byen. Menm se fanm e menm mwen se gason, pou n viv byen tankou lanmè viv avèk pwason. Ah, mwen menm ou konn kòman m ap jere l deja, depi nèg la ban m ti pa m nan, m p ap pale. E pa m pa wè lepèp nan baz la menm. Ah, m pa konnen, pase li m tcheke, monchè, ou konnen m bezwen lepèp e li m tcheke. Ah, fò, lepèp la, ou konnen lepèp ki an tèt la. Misye ap vini, misye ap vini. Men, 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 mesye, men, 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 lepèp. Pa, pa, pa. Monchè, Zakè, m ap genyen wi, papa. Manzè sou sa, eh? Li sou sa. E vre? Manzè sou sa, m ap genyen. Pèsekisyon, ou konn tout bagay jere, ou konnen. Lè jèn ti gason, fòk nou jwe avèk nou toujou. Mwen, m ap di, mesye, depi n pa jere, m ap di, wi. Kisa w ap di? Sa w ap di a, tout bagay w ap di, w ap di, sa w ap di a. Depi n pa jere, m ap di, m ap di, m ap di. Sa w ap di a. E mwen, Zakè k ap di, men fò n jere, fò n jere. Heaven Boy on the track. konnen. Ou bèl wi. Mèsi. Sa w regle menm? Sa w fè? Ti travay, pa gen tan. Kòman aktivite yo ye, manmi? Papi anfòm? Ou gen pitit non, pa vre? Oh non, m konn bagay sa. Tout pitit nan, ou konnen m jis twò avèk bagay. Se sa, wi, toujou, se sa. Ou konnen manmi, ke tout mwen pèdi manman mwen nan tout jan m te oblije vin la. Vrèman dezole. Ou konnen lavi se konsa. Sa w fè menm? Anyen menm. M ap travay, ou konnen. M ap travay pou m konnen ti sè Ayiti fò m ede. Men kijan nou rete la menm? E vre? Men gade nou wi, ou ka ban m kontak ou? Wi, mwen kapab. M kontan wè w anpil wi, koko. Oh, ban m nimewo w pou n ka rete an kontak pitit. 29 57 15 42. Enben ok, m ap ekri. Mwen itilize la si misyon, isi, M ap ekri w. Koko gwo wi cheri anpil. Oh, mèsi, mèsi. Dakò bebe. Bye bye. Chanje kay Cynthia ye la ankò la. Ok, se la. Lopital pou mwen konnen kijan mwen ye. Mwen pa bezwen ale lopital pou doktè di m ke sa va mal. Mwen Sandy! Miline! Oh, kòman w ye, Miline? Wè? Mwen la, madanm. Oh, vrèman bèl. Kòman aktivite w ye? La, m anfòm. Oh, kòman mari w ye? Se madanm mwen nan wout la la, m ap chache kay la, m pa ka jwenn kay la. Ou pa sonje li? M pa sonje mwen vye kay la. Ou pa mande kèk moun deyò a? Non, m kanpe deyò la, m pran fò pil kanpe la, epi m ap chanje, m di bon fè sa m rive la mwen kay la. Sa regle vrèman bèl, vrèman bèl wi Miline. Kòman manman ye? Fanmi anfòm? Yo tout byen anfòm, madanm. Yo menm mari w? Pitit o, nèg sa yo ap fè m kou mòn pa do. Oh franchman, oh m pa kapab. Chak jou se sòti bwè kleren, pa chache anyen pou l fè. Lè l vin se diskisyon avè m, chache pou m ba l manje. Elas, mwen santi m elas. Wè lè granmoun ap pale ou pa t konn tande, men sa k te konn. Lè yo konn ap pale m te panse se mal yo te vle pou mwen. Men kounya m wè sa. Men Miline, ou elas, m santi m bouke a nèg sa. M santi m bouke wi. Ah non, ah non, fò w chanje relasyon an. Fò w pale avè l, met presyon sou li. Mezanmi pran tèt li se nan baz, al nan baz se bwè kleren, se mache, pa fè anyen, pa chache anyen pou l regle. E pa mwen menm m pale avè l, li pa konprann mwen. Men, m te, m pa t marye pou m divòse men, m vle, m vle, m vle Mwen sou, sou, sou pou baby. Pipi ka pa ka kenbe. Sou, sou, mwen sou pou baby. Oh, mwen sou, sou, sou pou baby. Kote sa rantre la? E kòman manman papa w rantre konsa? Ou pa gen moun nan kay la? Ou peye l de kwa? Ou peye l de kisa? Banm zanmi yo al nan baz pou zanmi yo menm. Chita la fè tout sa w vle sou laptop. Gen zanmi, m pa bon zanmi. Mwen pou m fè sèvant ou. Non, m pa bon zanmi. Enben, dakò, sa gen pou l fini. Sa gen pou l fini, sa gen pou l fini. Mwen pou l sot kisa? An, aprè sa, sa sòti. Mwen pou yo menm nan ap travay, mete do, sa pa mete se mwen ki aki pou sa, epi l pa konprann mwen, se mache nan bal, se mache bwè kleren, mwen menm m ap fè tout. Sa m di w lan, Wè jou wè kòman nou te, se chak jou se mache nan baz, se mache bwè kleren, gade mwen m santi m pa ka, m pa konn la menm li miyò, li l ap travay, l ap ede avèk timoun nan ap ede kèlke bil, mwen menm yo mete m nan yon sèl sa se nan baz mache bwè kleren, lè l vin antre tou sou, l ap fè diskisyon avèk pou manje, li sòti pou l bat ou. Mwen m santi m pa kapab non, ou wè Miline, ou wè Miline, franchman manman m te konn ap pale m pa t janm kwè sa manman m te konn ap di m. M ap divòse, m ap divòse. M ap divòse. M ap divòse. Aprè fanmi m, aprè manman m, paran pa m fè yon reyinyon pou m divòse. di poukisa m pa kite l pou moun pou bwè kleren. Toulèjou se bagay kleren, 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 midi kleren, aswè kleren, tout lajounen kleren. Cheri, cheri, ou pale twòp, cheri, ou pale twòp. Al fon soup pou mwen. Soup kisa mwen Al fon soup pou mwen. M koze m nan pa sa Cheri, al fon soup, ou konnen depi m sou m sòt. Sou de sòt kisa? Ou konnen depi m sou m sòt. Cheri, al fon soup pou mwen m pa bon. Al fon soup pou mwen m pa bon. Ki sa m ap pale la pou depi m sou m sòt? M di w. Al fon soup pou mwen. Cheri, fon soup mwen. Soup kisa? Pa fè m bagay konsa, m di w fon soup mwen. Ki soup kisa? M te voye w? M di w fon soup mwen. Fon soup mwen. Fon soup mwen, mwen gwòg mwen menm depi w wè m sou m sòt m di w, w ap chache avè m. Ou sou sòt kote w te ale a? Al fon soup mwen m di w. Al fon soup mwen. Ou pa pale m de zanmi, m pa konn bagay sa mwen menm m pa pran zanmi mwen menm. Al fon soup mwen mwen menm mwen. Ou al nan baz ou pa pran zanmi? Ou zanmi m la, ou pa mande, ou pa salye zanmi m nan, ou pa mande kisa. Ou te kite kòb? Ou te kite kòb? Poukisa men w ap ekri m, ekri m. Mwen sa m te konn ap di w la, ou te panse wè, wè kote m met tèt mwen. Ok cheri, yon lòt lè, ok. Nèg sa menm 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 menm. Bon m di w bagay, ou pa konn lè moun lakay ou? Cheri, cheri, mwen di w fon soup mwen pa sa m pa konnen. Sa ok, sa gen pou l fini. Bondye sa gen pou l fini. M konnen pa gen anyen Bondye pa ka fè, sa gen pou l fini. M pral rele, m pral rele manman w, m pral rele fanmi w yo, pou m konn sa pou m fè avè w. Cheri, mwen. Ale pou m konn sa pou m fè avè w. Cheri, pa banm bagay konsa. Al fon soup mwen m di w. Kès ou se enbesil la, ou konnen m, ou konnen m, kès ou. Nou sou yon lòt jan. Mwen bezwen fanm k ap konprann mwen lè m pale. Menm lè m pa gen kòb ki p ap voye m ale. K ap asepte m kit mwen dread ou tèt kale. Ki p ap trete m tankou fatra y ap bale. Mwen bezwen fanm, yon fanm, yon fanm ki gen fanm nan fanm li. Bezwen fanm, yon fanm, yon fanm ki gen fanm nan fanm.